n ap pral gen pou n pale avèk ou. Men se semèn lendi a, swa lendi swa oubyen madi, pou n konnen klèman kòman Jovenel Moïse ap kite peyi a, piske l ap finalman kite peyi a kanmenm nan jan sitiyasyon peyi a li menm li ye la. Nou pale avèk de moun, Guerrier Henry fè pòs la, mwen te vle twoke sa m gen avèk Guerrier Henry, e sa fè mwen enstite te rele l aswè a an fonksyon de enfòmasyon ke m genyen e sa li genyen. Nou te vle gade yo ansanm pou n te pale avèk ou aswè a, men malerezman. Ok, Jovenel Moïse décide de partir. Alò, li deside pati du pouvoir, men li poze des conditions. Se Guerrier Henry ki pataje li e ki fè le tour des réseaux sociaux. Nou pral pale avèk Guerrier Henry aswè a nan emisyon Boukante Lapawòl. O Cap-Haïtien, jodi a te gen anpil moun nan lari a. Bon, kòm toujou, sa m wè a, li fè pè. E plizyè medya entènasyonal tankou nasyonal, yo pale de raz mare. Israël, bonswa, kòman nou ye? M pa kwè sa k gen la te, sa k gen la jounen jodi a, e pa rapò a, m ka oze konpare l avèk 2004, ok? M p ap konpare l avèk 2004, e se pa menm, vrèman, vrèman, se pa menm reyalite a. Men, mwen menm m pa toujou vle fè yon deba sou manje, piske manje a, nou konn sa k fè moun yo pa ka manje, tou senpleman se paske pa gen travay anndan peyi a. Men gen yon bann lòt pwoblèm ki dwe rezoud anndan peyi a. Men, reyalite ki gen la, ou ka jwenn, kontèks yo pa menm, kontèks yo pa menm pa rapò a evènman 2004 yo. Se sa mwen menm mwen ap di aswè a, gen de bagay mwen deplore nan evènman 2004 yo ke m p ap janm padone nenpòt kenn moun li. Mwen p ap padone kenn moun premye janvye. Premye janvye 2004, nou te dwe selebre li kòm pèp. E se sèl nou k ap fè sa n te fè a. Epi, gon bagay yo pa konnen non, kòmkwa Jean Bertrand Aristide te pile ti bebe nan pilon, sa li te tèlman mache ki pa janm egziste. E mwen menm, mwen pa janm padone moun sa yo, m panse se sa. Men, sèt kesyon militan oubyen m pa konnen, OP te rantre nan inivèsite, nou poko konnen sa. Se vre, gon dosye ki pandan devan lajistis, n ap pale de dosye masak Lasalin, e se sa ki pandan devan lajistis. N ap tann rezilta yo, n ap tann òdonans jij enstriksyon k ap mennen ankèt la. Men, m panse gen anpil, anpil lòt kesyon. E yo toujou fè rapèl la, gen polisyè sa a ki te sot nan Palè Nasyonal ki te deside di p ap bay bandi lanmen, aprè kèlke jou ta pral twouve sou mouri. M panse gen de bagay ki 2004 ke mwen menm mwen viv, mwen an mezi pou m gade yo. O Kap-Ayisyen, mwen gen de bagay mwen viv o Kap-Ayisyen, gen de bagay mwen viv o Kap-Ayisyen, mwen viv yo o Kap-Ayisyen. M panse nou poko rive la yo. Gen de moun ki ka toujou. M espere ke nou p ap rive la yo. Non, m pa swete n rive la yo. M pa swete gen moun ki kwè tou m egzajere. Men m pa swete nou rive la yo paske gon kote n te rive an 2004, e se kòmsi tout moun te chèf. Tout moun te chèf. Men jodi a, bon, an 2004 la tou, telefòn, te gen telefòn, men telefòn sa yo, telefòn entelijan pa t an fòm konsa. E se sa k fè jodi a gen anpil nèg ki pentad avèk kò yo, nenpòt sa k ka rive. W ap gade an 2004, anpil nèg konn ap pran plezi yo, men ou wè jodi a gen de moun ki pa, gen de otorite ki pè ekspoze yo paske a nenpòt ki moman ka gon foto ki tire de yo. Antouka, nou ensiste anpil, nou konnen gè a. E si l pa dakò, m ap bay nimewo m nan, m ap bay nimewo la, n ap bay tout lòt nimewo yo pou l aji pou l di l pa dakò. M pa anpeche yo pran moto, m pa anpeche yo pran ekip, paske kòb moto a e kòb yo, kòb ekip la se kòb yo, epi kòb lòt moun yo ap bay la se kòb yo. M ap di Gabriel, jodi a ou rive nan faz w ap fè yon chwa. W ap fè yon chwa paske mwen m se menm jan avè w. M pa politisyen. M se rat pa kaka. Pa gon nèg ki ka fè m pè a zam. Jodi a m pa chwazi gen tout lame a k kanpe dèyè m, Mèt Morin, se pa paske m pè, ni se pa paske m pa gen ekip. Paske m fè yon chwa pou m pa trayi lit pèp la. M ap di Gabriel, pran responsabilite w. Paske jodi a, nan sa nou ye la, jan nèg yo ap bat pou divize yo, m regrèt Gana pa nan mitan nou la. Gana pran des risques politiques Énorme. Énorme nan non Gabriel, nan non depite Lemaire, nan non tout ekip la, mesye. Yo te ka touye Gana nan lari a si l pa t konnen, si alvo, si tout peyi a pa t konnen ke li nan ekip Gabriel. Jodi a, Gabriel, tout nèg nan ekip la konnen nou se yon sèl ekip. Sikonstans politik koz ke nou ka gen divèjans, men nan batay pèp la nou pa janm divize. Se menm jan l ye pou mwen, ou menm Gabriel, Ti Ougan, Majò Jouma, Iska, e nou fè solèy. Nan batay pèp lan, nou pa divize. Nou tout gen menm pozisyon an. Kèlkeswa otorite a. Kit li te otorite de l'exécutif, kit li te otorite jidisyè, kit li te otorite lejislatif. Yo konnen, nan batay pèp lan, Jouma, Iska, Ti Ougan, Gabriel pa gon pozisyon anfas pèp la. Nou rive nan faz sa la jodi a ankò pou n pwouve lemonn antye nou ka gen divèjans antre nou, men nan batay pèp la, nou pa divize. E nou tèlman pa divize nan batay pèp la, gade byen pou w wè. Gana sot lakay li, l al pran Iska. Li sot kay Iska, l al pran Ti Ougan. Li sot pran Ti Ougan, l al pran Jouma. Yo di pèp la nan lari, li di ke fò l gon mieux-être. Jodi a, mesye, si nou di nou renmen m, si nou di n ap apresye m, m ap pale avè w, mon frè. Ti Ougan, Iska, Gabriel, Jouma. Jodi a, mesye, m ap di nou byen, gon pakèt nèg de la classe dominante ki konte sou feblès nou pou yo pase nou nan kaka. Nou gen antre lekòl, yo pa konnen si n gen pèp lakay nou. Yo pa voye kit skolè, yo pa voye bon skolè, bon de liv, yo pa voye okenn akonpayneman, paske yo di a bon ki ti kaka yo, y ap goumen antre yo, yo p ap janm met tèt yo ansanm pou yo fè yon batay, yon fason ki ka ban nou chalè pou nou kapab akonpaye yo. Mwen, m ap di nou aswè a la, batay pèp la kòmanse. M ap di a Ezekyèl, m ap di a Krisla, twazyèm sikonskripsyon an ajenou. Fò n fè yon chwa. M pa konn trèt. M p ap janm trèt nan vi m. M pa fè batay politik avè nou.